n ap di tout moun byenvni nan Tanporè Show. Jodi a la, nou pral pale de yon moun ki vrèman espesyal, ki se diva nou an, rèn nou an, pòtpawòl nou an, ki se pa lòt ke Emeline Michel! Hey! Si n poko pale de ou, sèke w pa atis oubyen n ap vin sou ou. Emeline Michel fèt Gonayiv an 1967 nan yon fami kretyèn, sa vle di li kòmanse karyè li depi legliz jouska dat Yòl Derose, la femme d'Ansy Derose, te arive tonbe sou grenn talan sa e depi lò, li vin yon dezyèm manman nan lavi diva nou an ki se Emeline Michel. Emeline chante an kreyòl e an fransè, li gen yon afè de 9 albòm, pa egzanp, Douvanjou ka leve, Pa gen manti nan sa, etc. Li pèfòme partout dans les Caraïbes, en Europe, au Canada, e menm an Afrik, e sa ki gou a se enèji ke l degaje a. Emeline pa sèlman chante sèlman, se yon fanm vanyan ki angaje l avèk anpil lòt bagay. Kòm nou konnen, an 2010, apre tranbleman, li se youn nan moun ki te patisipe nan pwojè Hope for Haiti, kote ke yo te gen pou objektif ranmase dè fon pou Ayiti. E an 2013, li se youn nan moun ki te patisipe nan pwojè Women Without Borders de l'ONU Femmes, kote ke nan pwojè sa yo, atis nou an te arive flote drapo nou an wo nan mitan pakèt selebrite dans le monde entier. E an jwen 2016, li te gen chans al pèfòme nan Mezon Blanch, wow, se te cute sa! Jodi a la, lè n ap pale de Gonayiv, nou p ap fè referans avèk ouragan 2008 la, ni avèk chèf gang 2004 yo. Men apati jodi a, n ap fè referans avèk Emeline Michel. E anplis, li se yon mè de fami. Mache, se kòm le kafe, sovè de ma tè. Tu ne peux pas tromper, non ou pa ka achte. Se kòm le kafe, l'odeur de ma terre. Mèsi paske w gade videyo a, si w ta renmen konn plis de lavi atis nou yo, pa ezite banm yon like e share videyo a. Mèsi, à la prochaine! Ou pa ka twonpe, je ne vais pas marcher. Se kòm le kafe, sovè de ma terre. Tu ne peux pas tromper, non ou pa ka achte. Se kòm le kafe, l'odeur de ma terre. Peyi mwen gen drapo, li gwo.